monchè, m pa janm ka wè l. Sa w ap di m la? 15 jou di wi? Yeah, 15 jou. Men 15 jou, 15 jou, e pa 15 segond, e pa 15, e pa. Mèsi anpil wi man. So, konnen w pa konnen sa w fè mwen la non man. Sa vle di m gen 15 jou depi m pa. Yo man, sa w di m nan, fòk nou pridan wi, paske bagay la make 100 man. Wè m te ka ape tou man. Se nan fredi sa ou kouche la man. Enben m pap ka gentan. Yo man, pase chèche m la, m deja sou machin nan sòti m pral sòti piti. M ap tann ou la. Yo, sa ka fèt men? Apa mwen pa janm tande w e aktivite w, kòman aktivite w e fanmi w? Yeah, apre sa tout bagay anfòm? Apèn kounya m ap soti m al pran travay la e m kwè l gentan 7 è di maten la. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Lè ke m sot travay m a tounen w apèl la ba. Gèt mesye, lè ta mwen prèske rive la, e banm fè rapid pou m ka rive. Yo piti sa w ap fè la menn? Yeah man, so depi yè swa m la man, ou konprann? And m pa t jwenn kote m dòmi, m oblije lage m nan kwen an la. Sa k pase? M gen 15 jou deyò, gen 2 nèg ki vin lage m la nan zòn nan m pa konnen. So yo fouye m, yo pran tout sa k sou mwen. And yo lage m nan lari, kounya m bezwen yon kote m ale man, m dòmi e m kite fanmi m, so m pa gen anpil tan nan peyi a. Nèg yo fè m sa man, so m pa konn sa k pase. Yo man, apa se Ayisyen w te ye? Yeah man, Ayisyen m ye man. Si m konnen e Ayisyen ki t nan zòn nan la man, m te ka frape, m yo te ka ede m, men m pa konnen, konnen lè w konsa man, so tout moun pran pou sa w pa ye, ou konprann sa m di w la, sitou yon peyi konsa man. E pa tout moun k ap dakò ouvè pòt yo ba w dòmi, ou konprann? And then m te oblije pran l la, so lavi a e konsa l ye. Kòman w ka ede m man? Si w te konnen w te frape pòt la a kay la, si w wè m te ka ape tou men. Se nan fredi sa ou kouche la men. Enben m pap ka gentan pale avèk ou non, ou konnen lè travay mwen gentan rive. M ap gade anndan si m pa jwenn yon ti change pou m ba ou la men. Enben pa tè pa, m pa gen anpil non, w a kenbe sa nan men w men manje ou ka bwè avè l. Mèsi anpil wi man. So, konnen w pa konnen sa w fè mwen la non man. Sa vle di m gen 15 jou depi m pa manje man. Ou pa ka ede m yon fason man, kanmenm ou jere m man. So, m ap ka pran yon pate avè l man. A vle di jounen m byen petèt li ka byen, m ap gade m wè si m ka jwenn yon moun ki ka ede m man. Sa vle di pou m al lakay mwen la, m ap bezwen anpil bwason. Al gade kote m ka pran yon bagay la man. Lari a blanch man. Yo, Joe, m ap wè nou aprè tande papa, m wè vwazin nan la, ban m salye l. Vwazin kòman w ye la? Mal. Sa k pase? Pierre, ki gen yo deja fè 15 jou depi m ap chèche l m pa janm kapab wè l. Ki Pierre? Sa k te lakay mwen an. 15 jou di wi? Yeah, yo deja fè 15 jou. Oh oh. Li vin sot travay, yon machin vin chèche l lakay lakay lan. Depi jodi a m ap chèche l m pa janm ka wè l. Sa w di m la? M t ap mande w pou te ka al verifye nan kamera lakay ou an pou mwen pou wè si w pa si w te kapab verifye plak machin ki te vin chèche l la pou mwen. Vwazin, kamera w ap gade la, yo pa bon non. Kamera yo, ban m di w, se sou fòm yo ye wi. Depi lontan sistèm nan depwograme bagay sa yo, m kite yo la pou fòm, ou pa konprann? So depi yon moun wè l ap toujou panse, epi gen mwens dezòd vre ki fèt la, paske depi w wè kamera yo toujou panse ka pran yo, ou konprann sa m vle di non? Bon, ou pa idantifye plak machin ki pran misye a? Non, m pa t gentan fè sa. Ebyen, fò m di w sa, 15 jou li menm, se pa 15 segonn li ye, se pa 15 è. Fò w chèche konnen kot misye ye wi. Wi, m ap kontinye fè rechèch toujou. Mèsi. Ok, vwazin, se priye m ka ede w priye. Ap ede w priye. E a m te kontan wè w. Ok. Get man.. Machin nan mesye kesyone m la mesye, ou kwè machin nan pa sou men l mesye? Ban m rele Nay mesye, m met misye sou men l. Nay! Yo men, m pa konn sa k pase papa. Yeah brother, sa k pase? Ou fè kè m sote men, di m non. Yeah men, zo vwazin nan men, vwazin nan ki jwenn mwen la k ap kesyone m, k ap mande m pou pyè w papa. Yeah, m rele w pou mete w sou men w men. Pase bay lè w bay yo men, nenpòt sa k rive la men, nou ka mele paske w konnen lè w ap viv nan gran peyi sa yo papa, kamera tout kote men. Li te vin di m tcheke nan kamera lakay la men m pa kapab men, ou pa konprann se li k pwodui aksyon an men. Yeah. Jan w wè m di w lan papa. Eseye pridan men, nenpòt moun ki vin kesyone w papa, fè tankou w pa konn anyen tande men. Yo men, sa w di m nan, fòk nou pridan wi paske bagay la make 100 men. Yeah men, nou pou lage, nou pou lage nèt men. Sa fèt li fèt nèt men. Se yon leson n ap bay nèg la men. Nèg la pa gen respè papa, fò l peye sa l fè yo men. Yeah men, misye dwe peye men. Yeah. Bon, anyway, nou pa ka fè anyen pou misye ankò papa, ok? Ebyen ok Nay. Ok brother pa m, m ap tcheke w pita paske gen de bagay se yo pa ka pale nan telefòn, se face to face pou nou wè. M ap tcheke w pita ok? Alright. Kite m gade bouch an tou m wè sa k genyen m wè jodi a la kòman plezi a ye mwen. Yo man! Gade lajan, gade lajan man! Yo! Wow! Aswè a la plezi pi rèd man! Plezi pi rèd piti, anpil byè, anpil byè man, anpil moun wi man! Yo man, pase chèche m la, m deja sou machin nan sòti m pral sòti piti. M ap tann ou la. Pa gen pwoblèm, gen lajan man, gen lajan toujou man. Ok.